non, bwè pwazon. Ou pa kapab bwè m, bwè pwazon. Men pwosedi w chanje. Chanje nan kisa? W ap chanje wi. Ou ta chanje tou pastè. Ou ka chanje bebe. Fòk ou chanje. Demwazèl? Fòk ou chanje paske Bondye renmen w, Jezi renmen w, se pou sa l te vin mouri. Ok? Tale, tale, tale. Fòk ou chanje. Ou wè si se pale a pastè a la? Ou pa t ap janm antre nan pawòl sa. Ou konnen byen renmen m. Non, sa se sèvant mwen ye. Wi, se sèvant ou, sou bò kwis. Sou bò kwis. M konnen nou, wi. M konnen nou menm legliz, m konnen nou. Nan legliz mwen ye, se la l pèsevere. M gen pawòl. Ok, se la l pèsevere. Wi. Men yon sèl bagay mwen di w frè m, frè mwen, fòk ou chanje. Pastè m konnen w byen. Ok. Madanm ou gen nenpòt 2 zan depi l pati. Ou gen yon legliz chaje fidèl. Wi. Men lajè dèyè yo, men lajè devan yo. Anlè yo bon anba yo bon. Kòman w fè konn sa? Sa w di a? Kòman w fè konn sa w di a? Oh, se nan zòn nan m rete la, sè. Nan zòn nan w rete? Vwala. Men, ok. Lesansyèl lan, dimanch si Dye vle, tout sa w gen pou di yo, dimanch vin di yo nan legliz la. Oh! Poukisa w sezi konsa? Oh, Sara! Sa k fè w sezi konsa? Ou wè sanwont menm jan avè w yo ye. Ou wè ap y ap defann ou. Ah, sanwont ou ye. Menm jan, wi. Gad, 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 Sa vle di ou koken. M pa fin di mo sanwont la, men ou koken. Ou koken, ou pa renmen defann tèt ou. Men lesansyèl la, se ke mwen konnen ke yon jou, ou wè demwazèl sa? Se sèl jou w ap jwenn pastè. Chanje lide pou rele m vin kote w. Se sa. Bonjou demwazèl. Pastè. Yon sèl bagay pa bliye m di w, Jezi ap tann ou, ok? Jezi ap tann ou. Jezi ap tann ou, ok? Wouch pastè! Jezi ap tann ou. M pa t vin sou sa ansanm avè w non. Jezi ap tann ou, ok? Mwen swete. Di Jezi m ap tann li. Ok, Jezi ap tann ou. Ok? Wi. Senyè. Epi pale ak tèt ou an, tande. Sèvitè a nan men w, Senyè. Sèvitè a nan men w, pastè, kontwole bouch ou, tande. Sèvitè a nan men w, Senyè. Kontwole bouch ou, pastè. Gade figi sa ki la. Yo, pandan n chita la nèg. Byen m bliye pou m di w bagay sa papa. Ale la frè. Ki bagay sa yon nèg fè m madi maten la? Nèg pa m pa pran l. Oh oh! Granm, m jan leve m benyen, m soti. Premye moun m pral vote, yo kanpe m, met misye anba. Yo ta konnen de m pot moun nan tèlman m espwa. Oh oh. Lè m rive, se di m li pa gen kòb. Tèlman sezi. Kòman li pa gen kòb la? Se di m li pa gen kòb la. Epi nèg la kanpe moto a la menm mande w menm nan Se pa mande. Se pa, si misye te di m, Blodè wi lib, m t ap alèz. Misye di m, yo de, yo kanpe m. Youn kanpe m, met misye anba. Ay depi l di m met misye anba. Ou te ka manman l tou wi. Apa m pa janm rele jenòm nan? Fò m rele l pou m mete l okouran. Alo? Jodi madi, m konnen se jou sèvis ou li ye. Kanmenm w ap pase la. M ap tann ou bò nan wout kote w konn pase pou w ale nan sèvis lan, se la m ap tann ou. E kisa ki tou se wout sa n ap fè? A wi, wout sa se yon wout prensipal li ye, ou pa ka pa pase la. Se la m ap, se la m ye, m ap tann ou jodi a. M ap tann ou pou vin kote m paske m gen yon pawòl irjan m bezwen pale ansanm avèk ou. Tèt chaje. Antouka, m ap vini. Dakò. Kòman ou la toujou? Gras a Dye m la. Mwen se m pa t la. Jan m tande bri lanmò w kouri a. Depi avan menm bri lanmò m te kouri, ou menm ou te gentan konnen m mouri. Paske reyaksyon w te pwouve sa. M pa panse e sa non. E kisa? E kounya m wè pa gen zanmi vre. Nou zanmi pa vre? Bon zanmi! M sèlman malad ou lage m. Sa vle di ou pa ka zanmi avèk moun ki malad. Moun tankou w, ou pa ka nan pran pa moun malad. Kounya m wè sa. Yo te toujou di sa. Men ou pwouve sa. Antouka. Ay, pa vre, m pa gen tan. Oh oh! Depi kilè w fin pa gen tan sa? Depi lè m malad la? Antouka, se jan w wè a, se sa la. M geri, Bondye fè m gras. Bondye fè w gras. Oh wi, gras a Dye, m an plèn fòm. Ah, m pa ba w manti. Ou konnen w kokorat. Sa e kokorat ou rele l? Sa w fè? Sa e kokorat mwen. Chak lè m gad grenn bòt lan. Pa gen sa, mesye. Ale di w pran bòt misye. M pa bezwen di w sa m fè l ankò. Depi m di w bòt lan. Nou pral met bòt. Yo frè m. Pa di, pa di, pa di, pa di m yon sèl grenn non frè m. M pa pran de. Non fò m touche monchè. M pran youn, misye ka peye m. Ah misye ap di m depi maten li pa di. Monchè poutèt ou pran toulede. Menm raz nan moman la menm. Papa m pa pran goud, pa gen moun ki pa konn sa k pase yo. Menm yon goud misye pa vle fè non menn. Sa pran bòt sa l fout li nan plas menm. Ah monchè ou fè erè monchè. Toulede bòt la pou te pran men nèg isi gon jan yo sou moun, yo eklere. Sitou nèg legliz sa yo. Sitou nèg legliz sa yo. Pa manti vre non. On nèg legliz wi misye ye. Nèg legliz? Wi. Ou wè lè w fè kokorat. Tann dat sa poko rive la toujou. Bonswa. Kòman nou ye? Anfòm. Sa kòm toujou. Pa di m. Fè ti sexy. Sa m te vin ba li la. Kareman, pandan m ap tann yon ledi, a pònografi. Manzè parèt, tou swe tou bouke, pa konn ki chalè gason t sou li, li parèt, oh vin anbrase m, vin bagay, oh chèzi, yo! Bon s'il le faut, wè, depi nenpòt lè manzè ta kwaze avè m ankò m ap bèbè. Oh! Ou pa bezwen pè, nenpòt lè l kwaze avè m m ap bèbè. Manzè parèt vin anbrase m, bagay sa. M oblije di manzè m pa rekonèt li. Men kòman on ti jan ti soumoun bagay sa, li eseye raple m kèk souvni bagay. M oblije pale ansanm avè l. Oh manzè ap di, yo! Manzè te renmen avèk ti Jan. Li pran Pitè. Tande, Pitè bon patnè m. Ou tande? E Jozèf, Jozèf se patnè Pitè. Nèg sa yo nan menm lekòl. Bondye. Ou t al ka gangan oubyen? Wi m t al ka gangan. Men jan w ap gade a, si sa te mache, ou pa t ap gentan sot sou mwen. Nou t ap toujou zanmi. Kòm ou di m pitit. Ou poko fin frape toujou pitit? Bon kilè w ap deside fè menm wout avè m menm? Frape? Kòman si m gentan fin frape? Menm jan yon jou rantre, yon jou m ka rantre, sa e te jou pa w. Ou rantre nan jou pa w la. Pa di m lè w te kwaze avè l la e te yon sèl fwa w te tou, tou kraze, tou. Manzè annik wè m. Lè sa m t avèk yon ti dam, l rele m al jwenn li. Manzè ban m randevou kare. Soti. M annik soti. Wè, manzè tèlman, tèlman te bezwen sòti a, m vini. Li te di m ap soti avèk yon moun, m pa wè moun nan. M bwote l. Men, sa k rive menm? Sa k t ap pot kòb la ba ou a, l pa vini? A, manzè te vini, manzè te vini. M pa t jwenn li la. Oh! M deplase! M deplase, lè manzè ale, m retounen nan menm espas la ankò, monchè. Mwen gen pèdi kòb la, wi. Yo, sa. Raz, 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 raz. Chaje men. Dat m ap tann ou. M se yon fi ki pa gen pasyans. Brèf, se pa sa m rele w pou pale ansanm avè w. Mwen rele w la, se pou m ka di w. Chemen ke m te kòmanse trase pou demwazèl la. Ou wè de kiyès? Rosie. Nou brize l. Li pa la. Li ale jwenn mari l Biden. Kisa w wè m manke antanke fanm? Sa sa. E wi, l al Biden. E mwen menm kisa w wè m manke antanke fanm? Repons ou te gen pou te ba li an, mwen rele w pou ban mwen li jodi an. Oh, mesi. Non, m pa vin fè twòp literati ansanm avèk ou non. M bezwen yon repons ki brèf. Ki kote w vle rive egzakteman? M vle di w mwen renmen w. Ou renmen m? Mezanmi, m santi m malad. Li abandone m. Ou a fè yon ide de jan m ye kounya. Oh, m wè w anfòm. Ou byen viv. Antouka sè m, nou ka toujou kontinye zanmi. Hey! Avèk yon sèl kondisyon. Kondisyon an se si e sèlman si ou chwazi fè menm wout avè m. Paske, ou gen pou wè se paske m te deyò a ansanm avè w ki fè w wè m frape konsa. Kounye a la kote m ye a la, pou evite, pou fè pridans, paske Labib di priye, veye. Veye a e pa pandan m ap mache pou m ap fè konsa non, men se nan aksyon m yo. Sa vle di, si pou zanmi m, fòk ou fè menm wout avè m. Kounye a avèk ou menm, ou deside sa w vle. Kot ou fè la? Nan do. M te tou sou monchè, m te mal dòmi. M ta pral legliz, m ta pral nan sèvis, m ta pral jwe men. Men men, depi m leve m pa lave je m m pa alèz. Oi. Bwè zobo sonson. Ok. M sou. Mezanmi deja, sa vle di si nou ta kontinye avèk amitye nou, sa vle di fòk se menm chemen ou fè a pou m fè. Ou menm, kòm se konsa Bondye vle pou li bon konsa. Sa e chak moun gen jou pa yo. Tande m byen bro. Sa vle di jan m ye a la ou wè m ko ka fè menm chemen avè w? M panse ke w ap pran m paske w konn kòman m te ye. Donk kòm yon leson, kòm yon egzanp, epi pou w wè ke deyò a pa gen anyen, anyen, anyen. Pa gen anyen vrèman non. Non men kòm ou te pran yon leson ki fè w pran chemen sa, men m ap tann pa m. Ebyen si se konsa pou Bondye jwe l, ok frè m. Ou menm ki konnen. Ebyen sè m, m pap rete non. M byen kontan ke m te rankontre w. M espere ke ou pran tout sa m di w yo e ou reflechi konsa. W a fè sa k ap bon pou ou a. Men sèl sa m ap di w, Jezi a bon. Met Sara wi mezanmi. Fè stil sou mwen kounya. Antouka, lavi pap di. M pa kwè lanmou se yon bagay ki ka fèt nan yon sèl fason konsa. E ta sanble menm ke w pa okouran de sa w vle fè. Talè ou sot di m demwazèl la l al Biden l al jwenn mari l, pa vre? Sètadi l te gen yon moun. Sa k pou di m kounye a si ou menm ou pa gen nenpòt 15. Hein? M te toujou renmen w wi. M te toujou renmen stil ou, renmen tip de moun ke w ye a. M te oblije sakrifye lanmou m nan pou m te ka rann li alèz paske l te devwale m santiman l depi davans. Antouka, m ba ou 2 jou pou w reflechi sou sa paske mwen menm lè m te sakrifye lanmou m nan se yon kou kè m te pran. Men sa pa vle di ke m pa t renmen w.